ka rete konsa. M te bezwen lanmou, yon lòt eksperyans, yon lòt bagay. Epi m te rankontre avèk yon mesye ki ap viv Sendomeng. Kounya la, pandan mesye an Sendomeng, m toujou konn pale ansanm avè l. Nou te vrèman rete an koneksyon paske l ap di m ke li renmen m anpil. Li renmen m anpil, li damou, li pa ka viv san mwen, epi m t ap eksplike l kisa ke m andire, kè m fèk brize. Men sa pa t anpeche ke mwen menm tou, m te tonbe pou li. Anfèt, toujou pale, pale. M te toujou di l ke mwen nan, lè imedyatman ke m gen break nan travay mwen, m ap antre Sendomeng pou m vin wè l. Kounya la, yon bon lè, mwen deside mwen antre pou mwen vin wè l. Paske se yon moun ke m renmen, jan l fè m santi m, m santi moun sa a, se yon moun ki konpatib ansanm avè m ke nou ka fè kèlke choz. Epi lè nou fèk rive, nou te pran Airbnb, byen pase. Men, m se yon moun konsa, m pa janm renmen fè bagay avèk yon moun ke ou poko konnen a 100%. Anfèt, lè nou fè ti bagay nou, tonton, nou met kapòt. Kounya m te toujou di l ke m pa fè bagay san kapòt, fò nou met kapòt. Epi nou mete kapòt, nou fè bagay, asis tonbe, tout bagay. Epi dja m antre isit, Amerika. Tanzantan m gen break, m toujou vini wè l, pase ti moman nou plimen. Men, tout plimen yo tonton se toujou avèk, se toujou avèk kapòt. Se toujou avèk kapòt, nou pa janm fè bagay san kapòt. Kounya la, gon lè m vin wè l, li di m konsa, cheri, kòman fè lè pou fè bagay ansanm avè m se mete kapòt, bagay, fanm mwen pa ka pou mwen, pou m nan mete kapòt, sa sa vle di sa? Kounya m di l non, paske nou pa janm enterese pou nou fè tès, eksetera. Mwen menm tou, li te vin, jan l ap pale ansanm avè m, li te vle mete m konfyans, ke l ka fè m konfyans, bagay avè l kapòt. Kounya la rive yon lè, bon lè m vin wè l, mwen antre, m vin wè l, epi nou fè bagay san kapòt. Kòman? Atann, atann, atann. Tande, tande. Nou fè bagay san kapòt, se te konsantman w oubyen kijan l fè arive fè bagay avè w san kapòt, tandiske ou te toujou di w ap pwoteje tèt ou e w pwoteje tèt ou menm? Konsantman nou tou lè de, tonton, paske. Oh, li vin jwe nan may ou, li di w konsa ke, li di w konsa ke li safe, li pa gen okenn pwoblèm, san nou pa fè tès anyen, ou aksepte. Wi, m vin aksepte paske gon jan li mete m an konfyans. Li mete m an konfyans, gon jan li fè m kwè li. Kounya li di m pou m, oh, se pou n fè l dous pou dous, vyann nan vyann. Kounya la m di, enben oke, si bagay lan konsa vin gen abitid e ke m pa gen pwoblèm san kapòt. Kounya la, yon bon lè, m vin wè l, epi nou fè bagay san kapòt. Depi lè n ap fè bagay, nou just fè bagay san kapòt, kòm se vyann nan vyann, an konprenan ke m fè l konfyans. Dakò. M fèmen de je m, m fè l konfyans. Ok. JB Show! Ap tande w, wi. Kounya la, kounya la, nan fè bagay san kapòt, m arive ansent. Ou ansent, nan fè bagay san kapòt, ou vin ansent. M ansent. Wi. M ansent, epi lè m antre isi, se te 3 mwa, de 3 gwosès. Dodo, m pa tande w byen non, ou sinyal ou kòmanse ap bay pwoblèm. Wi, tonton. Wè. Nan mwa gwosès mwen, 1 mwa, 2 mwa gwosès, ap kontinye, m ap swiv lopital. Donk, lè w konnen w ansent lan, sa, atann, lè w konnen w ansent lan, sa pa etone w ditou, ou te kontan pou timoun nan oubyen? Sa pa etone m. Menm lè m gen de timoun, m ap travay, m ka okipe yo, sa pa etone m. But, m pi okipe w paske yon moun ou renmen, ou renmen avèk tout kè w, pote yon timoun pou li, pote yon timoun pou li pa t ap pwoblèm. Pote yon timoun pou li pa t ap pwoblèm ditou, pa gen okenn pwoblèm, mwen te kontan, mwen excited lè m aprann ke m ansent. E li menm tou li kontan sa tou. Tonton, swiv lopital, swiv lopital, e ke lè m al fè tès, ou konnen depi w ansent, fòk ou fè tès, Wi, yo fè tout bagay sa yo pou ou. Yo fè tout bagay sa yo pou ou, yo fè tès, tout bagay nèt, pou yo wè kòman sante w ye. Wi. Fè tès, tout bagay. Nan fè tès, on bon lè, fin fè tès epi. Madanm pa vin fè m sezi la non. Sa k pase nan tès la? Ou gen enfeksyon? Bèl ti enfeksyon tonton. Kounya la, nan tès la, doktè revele m gen sida. Koze sa. Revele m gen sida. Kounya la, m pa konn kòman m pral fè viv yon sitiyasyon konsa, m ap pote yon timoun, an menm tan, m avèk yon jèm maladi. Fò m rete m di èske sa m te fè ki mal pou m twouve m nan yon sitiyasyon konsa. M prèske pa dòmi, m pa dòmi lajounen, m pa dòmi nannuit lè m rele l. M di cheri, kwè w te di m ke tout tout va bien, tout bagay it's ok. Kisa ki pase? Eksplike m, kisa k pase? Paske doktè revele ke m gen sida. Epi li di m ke se mwen menm ki ba l maladi a. Oh! Se mwen menm ki ba li l. Misye di w se ou k ba l sida? Wi. Lè misye rele m pa vle kriye. Lè misye di se ou k ba l sida, sa w di l? Gade koze mesye. Atann, ti doudou, pran yon ti souf, pran yon ti souf pou sa w ap di an. 2 minit, ban m ti mizik. Wè papa. Ale, ann ale doudou, avanse avèk istwa. Eseye, eseye kenbe dlo nan zye w pou w rakonte m istwa doudou, pale avè m. Pale avè m cheri. Lè m rele l m ap pale, m ap pale sou sa. Li di m se mwen menm ki ba l maladi a e m konnen m pa t nan lòt moun. M pa t nan lòt bagay, m pa t nan anyen, se li menm m te genyen. M pa kwè yon bagay konsa t ap rive m. Epi, moun nan arive fè depi m te, men, m te deside pou m te antre l isit, tonton. M te deside pou m te antre l, tout demach te gentan fèt. M depanse lajan pou l te antre Meksik. Yon fason pou l te ka jwenn mwen pi vit. Ou konnen lè w ansent, w ap toujou vle pou papa timoun nan la bò kote w epi e lè l vin rive Meksik, m vin devwale ke m fè maladi a, epi m lese tout bagay. E l vin di se ou k ba l sida. Li di ke se mwen k ba l sida. Se mwen k ba l e m konnen devan Bondye m pa konnen m janm enplike nan lòt, m pa gen lòt patenè, sèlman li menm, se li menm ki ban m maladi a. M pa konn sa pou m fè. M santi m pa viv pafwa. M konn di m ap bay vag. Swa ke m tiye tèt mwen, paske m pral gade pitit mwen ke m ap leve. Pou m ap grandi yon timoun epi m avèk yon maladi nan sanm, m pa manje. Men madanm, ou pa t fè nouvèl tou. Yo di m Sendomeng se basen sida l ye avèk jèn gason ayisyen ki laba wi. Ou pa t fè nouvèl, ou pa t ransenye w. Jèn fanm, jèn gason laba, majorite nan yo gen sida, ou pa fè nouvèl. Yo te di m sa m pa t kwè. Te di w sa w pa t kwè. Se yon rezo, yon rezo sida wi. Misye trayi m, men l konnen l te malad. Li konnen l te malad. Li konnen l te malad men se eksprè paske depi yo malad konsa, yo toujou frajil, yo transmèt maladi a. Li te konnen l te malad. Men nayivte m fè m pran maladi a. M pa konn sa pou m fè. Vi an pa bèl pou mwen. Vi an pa bèl pou mwen. Kot misye jounen jodi a madanm? Pandan w fin lage l Meksik oubyen m pa konnen kote w lage l lan. Kot misye? Èske m ka di sa m fè? M pa konnen fò w di m. Èske w ban m aksè pou m di sa m fè nan live la? Tout sa w vle di, di madanm. Degaje konsyans ou. Ebyen, piske m ap viv konsa, m santi lavi m fini. M santi m about avèk lavi m. Paske yo ka imajine kiyès ki pral pran m. Èske m ka kache yon lòt moun sa? Kiyès ki pral pran m pou m aksepte viv avèk yon maladi pou m gen sida? Kiyès ki pral pran m tonton? M pa t gen lechwa ke ale ka peye yon gangan pou m fè manje misye. M fè manje misye. Sa w fè misye? M tiye misye. M pa t ap gen kouraj sa. M fè manje misye. M pa ta ri non, eskize si m ri. E pa ri m ta ri non manman, eskize wi. M sèmante. Ou tiye tete an? M sèmante. M tiye misye, m manje misye mwen menm. M pa bezwen konnen èvè sa k ap vini an, m prè mwen menm pou m afwonte l. Imajine yon moun ou fè konfyans nan dimansyon epi kanpe pou fin pou m gen maladi nan san m, ou bon m sida, ou bon m enfeksyon, ou bon m tout kalite bagay, epi se pou m gen kouraj pou m depanse lajan, pou m antre w Meksiko, m antre w Meksiko fason pou w vin leve pitit ou, epi tou pou w bon m maladi, pou m te gade w nan je. M se yon fanm ki pa jwe, m pa bezwen konnen sa k ap vin an retou, mwen menm manje misye, misye pèdi, men m voye l bay bawon. Donk ou aksepte, ou fè sa paske misye di se ou menm ki ba li l. Si misye te, se, poko, poko. Si misye te di w bon cheri, dezole bagay, èske ou t ap fè sa w fè a? Se pa rapò a repons misye ba ou ki fè w fè l oubyen? Pe enpòt, non. Pe enpòt tonton. Pe enpòt padon, sesi sela, pe enpòt sa l te ye a. Ou te konnen w gen maladi, nou te kòmanse ap fè bagay a kapòt byen pwòp, nou met kapòt. On sèl moman w rive, misye tèlman konnen l gen maladi a, misye tèlman konnen l malad, li te vle bon mwen pa mechanste, ebyen mwen menm m aji avè l pa mechanste, anfèt fò l al jwenn bawon. M pa gen pwoblèm la, m wè m malad, sante m pa bon, m p ap viv. M p ap viv. Imajine w gen sida nan san w, e kòmsi lavi fini, menm si w ap pran medikaman, men ou gen yon strès, m pa viv, m pa manje, sou medikaman m ye. Pafwa m konn leve m di m ap bay vag, m p ap pran medikaman ankò, m ap bay lavi vag. Pafwa m leve m di m ap bay vag, men lè m sonje m gen 2 timoun, plis sa. Li gentan fèt? Lòt timoun nan gentan fèt? Wi. Li pa gen jèm maladi a nan san l, yo te gentan fè bagay pou li, pou evite pran? Wi, ebyen, wi, wi, yo te gentan epanye sa. Wi, se la medsin, la medsin k ap frape, wè. Yeah, yo te gentan epanye sa. Pou konnen w malad, pou fè m mechanste a, tout m ap depanse. E lè m sot Etazini, m ap antre Sendomeng, m ap pot mayi, m ap pot sesi, m ap pot malèt pou ou, m ap pot tenis, m ap pot tout kalite bagay. Nou konnen nou malad. Epi l chwazi ban mwen l pou m pa voye w bay bawon, m ap bay bawon, epi w al jwenn bawon. Revanj pou revanj. Ou fè m mal mwen menm m fè w mal tou, m pa bezwen w nan vi m ankò, m pa bezwen egziste ankò. M peye lajan menm si m depanse, m te bay tout sa m posede m t ap toujou manje misye. Mezanmi, m sezi wi. M pa ka sipòte ankò. Sa vle di ou retire lavi misye. Tenten. Jezi ooh. Bagay la fè m mal, tonton. M pa dòmi, m pa viv, m pa manje, m pa fè anyen. Tout lavi an toumante pou mwen. M pa konn sa m fè m ap peye. Koze sa, mezanmi. Bezwen konsèy ou. Èske gon lòt nèg ki pral pran m jodi a? Èske gon lòt nèg? Kòman m pral avwe moun sa pou m di ke m malad? Men fò w ba l verite, fò w ba l verite, fò w pa fè menm jan ansanm avèk nèg lan, Doudou. Si w avèk yon nèg la jounen jodi a, fò w kapab di l ke ou se yon moun ki sewopozitif. Non tonton, kòman nèg sa pral konprann mwen si m avwe l di ke m gen sida? Ok, ban m poze w kesyon, ban m poze w kesyon. Si w pa di l sa, ou pral fè menm sa nèg la te fè w la? E menm bagay la ou pral fè, madanm? Non, m te ka toujou di, m te ka, si m gen moun nan, m te ka toujou epanye sa, tankou lè m ap fè bagay avè l pou m mete kapòt. Non, Doudou, fò w ba l verite, Doudou. Ou pa ka ap viv ansanm avèk yon moun pou w malad pou w pa di l sa. Donk fò w pa fè erè sa. Byen ke jounen jodi a la, gen de medikaman ke yon moun ki gen sida l ap bwè, ou ka fè bagay avè l san kapòt, men mwen menm pèsonèlman m p ap pran risk lan. Ok. Moun k ap di gen medikaman yo pa gen nan nou la k ap gen yon moun ke nou konnen ki gen sida, byen ke l ap pran medikaman, nou pral foure koulout nou anndan l san kapòt. Oubyen nou pral kite l foure koulout nou anndan w san kapòt. Alò ann sispann avèk ipokrizi sa, nou konn trè byen se manti ke li ye, nou p ap aksepte l. Dakò? Byen ke gen medikaman pou li, jounen jodi a la gen moun nan ki gen sida, ou ka fè bagay ansanm avè l, ou pa pran maladi l la. Paske gen de medikaman pou sa. Donk, pa gen yonn nan nou la k ap vin, k ap fè yon bagay konsa. Nou menm k ap vin pran pòz ekri anba live lan, k ap vin pran pòz nou ekri anba live lan, n ap vin di wi gen medikaman, se ipokrit ke nou ye. Nou konn trè byen se yon bann ipokrit ke nou ye menm jan avè m. Dakò? Donk mwen menm m pa pafè. Donk mwen menm m p ap pyès fè l. Pa gen bagay ou gen sida w epi m pral foure koulout mwen anndan w, e m fou? M pa t nan konplo tiye Jovenel la. Ou gen sida w, ou gen sida w, je suis désolé pour toi, c'est la vie. Donk, men m pa pral près foure koulout mwen anndan w pandan ke m konnen w gen sida. Lanmou m gen pou ou pou sa. An se menm jan avèk Fabrice ki sakrifye tou dèyè l pou lanmou. Ki sakrifye tou dèyè l pou yon fanm. Ou pa wè Fabrice son moun fou Fabrice ye? Fabrice son moun fou. Son moun fou Fabrice ye. M pap janm sakrifye tou dèyè m pou yon fanm. Jan fanm engra kounya la mwen menm pral sakrifye tou dèyè m pou yon fanm. Enben m fou. M fou. Enben se menm jan tou yon fanm pou m tèlman renmen fanm sa, pou m al di w cheri dakò pa gen pwoblèm m pral fè bagay avè w pandan w gen sida. Non doudou m pa ipokrit doudou. Li pa konn nèg k ap ret avè m. Pa konn nèg k ap ret avè m. Cheri pa di sa. Si se pou jwenn nèg ou ka bèdè jwenn nèg. Gen nèg la ka aksepte nan relasyon ansanm avè w, li pwoteje tèt li. Tonton, kiyès ki pral tolere m konsa si l konnen m malad tonton? Èske m konn moun ou pral renmen avè yo pitit fi m? M pa konn moun ou pral renmen avè yo doudou. M pa konnen si se pou moun w ap bouke jwenn moun cheri. Paske tout moun ki sewopozitif yo gen moun. Yo gen moun nan vi yo. Men sof ke, pa al rantre nan relasyon ansanm avèk yon moun ou pa vle ba l verite an. Pa fè erè sa. Paske demen si Dye ve, si moun sa fin dekouvri, tande, tande, tande. Si moun sa fin dekouvri demen si Dye ve, ou gen sida oubyen ou ba l sida, Dodo. Ou pa panse l ka gen menm reyaksyon an sou ou tou? Li ka gen menm reyaksyon an sou ou tou. Donk, bay moun nan posiblite pou l chwazi. Sispann chwazi pou moun. Se byen domaj, moun sa ou te nan relasyon ansanm avè l la ki ba w maladi sa jounen jodi a, li chwazi pou ou, li pa t ba w posiblite pou w chwazi. Lè nou nan relasyon ansanm avèk yon moun, bay moun nan posiblite pou l chwazi li menm, pa chwazi pou li. Donk misye fè yon mechanste, misye fè yon krim, nou tout anba live la nou touche de sa ki rive w lan paske kòman w konprann ke yon nèg ba w sida,